M salye nou tout ki la. E m ap di nou mèsi anpil. Pou m la avèk nou. E m ap salye tout lejand yo ki nan sal la. E tout gran yo. Jodi a la m ka la. E pami yo, e m ap bay kontribisyon pa m. So, mwen salye sa k ap fèt la. E paske nou bezwen sa nan peyi a. E antanke yon Ayisyen ki te fè yon mizik, ki kolabore, ki travèse an Afrik, nou nomine nan 2 kategori, nou pran 2 twofe yo, nou mennen yo nan peyi a. E sa fè m kontan anpil jodi a, se Ayisyen parèy mwen ki rekonèt valè m, sa fè m plis plezi toujou. Mèsi anpil, bat bwavo pou tèt nou, m kontan anpil. Mèsi anpil. E mwen menm m pa vin regle anyen la. M vin la, m vin sipòte Izolan. Oh, padon. M vin sipòte Manno Beats. Gade non, ki travèse Lafrik, ki wonfle yon pakèt gwo atis dèyè a. Aya Nakamura, e David Guetta, gwo DJ, milyon, milyon, milyon. E kiyès ankò? E Maître Gims, e anpil lòt ankò, Yemi Alade, piti an leve 2 awards. E fò m di w anpil nan gwo atis sa yo, yo te vini an jet prive. E fò m di w Manno rive an Afrik, li pa t menm rive an taksi prive. Donk, kote l ap resevwa yon bagay, fò m la. Paske vle pa vle, ti piti sa, li fenk kòmanse pran yo. Mèsi Kerby, mèsi a nou tout, sa se pou nou. Ann sipòte Izo e Manno Beats. Yeah.